M di nou mèsi, mèsi pou tout moun ki kontinye abòne, ki abòne avè m, ki toujou rete branche, ki pa janm lage, ki toujou ret tann pou m ap lage yon videyo. E m di nou mèsi. Jodi a la ke m leve, m di fò m manje yon ti mayi avèk pwason. Kounye a ke mayi sa e pa mayi blan li ye, se yon mayi nwa ke m mele avèk pwa, pwa nwa, epi djondjon. Mwen fini men mayi an la, nou kapab wè, m gen ti engredyan devan m la, nou kapab wè. Se yon videyo ke nou wè chak jou, nou wè tout tan nan chanèl lòt moun. Bon, m deside la, m di bon, jodi a fò m manje yon ti mayi. M di nou mèsi, mèsi a tout moun ki kontinye abòne, k ap pataje videyo a. Lè n ap gade videyo sa, pataje l nan paj ou, konprann? Konnen gen moun la, chanèl ou ki t ap mache byen mache, jis fè yon jan lage sou videyo la pou mwen pou yo ka kontinye gade chanèl la. E m di nou mèsi, mèsi anpil. Mèsi anpil pou tout moun ki rete branche, ki te ban m grenn like yo, ki te ban m grenn abòne yo, ki toujou la, ki pa janm dezabòne. E m ap di nou mèsi pou yo. Kounye a m deside ke chak mèkredi, m pral lage yon videyo pou nou la. M pral lage yon videyo manje. Kèlkeswa lè m ap fè l, m pa oblije pèdi tan m, paske si w pa travay, ou pa jwenn rezilta, m oblije travay pou m jwenn rezilta. M pa ka just rete m pa fè videyo. Lè fini pou n ap rete n ap, paske si m pa fè, nou p ap ka gade, nou p ap ka like, nou p ap ka pataje. Bon, m pral ba nou plezi a chak mèkredi, chak mèkredi ke m pral fè videyo a la. M pral fè yon bèl videyo pou nou. E jan nou kapab wè la, m gen yon djondjon m nan k ap bouyi. La sa m gen pwa m nan la k ap bouyi. Jis m montre nou djondjon an bon, kòm egzanp, men m gentan gen la e de m te gen. Djondjon straight from Haiti. Bon, nou kapab wè la m gen tout ti engredyan m yo la. M gen lay, m gen lèt kokoye, sa e kle mayi an. M gen tomat mwen, m gen pwavon vè wouj, apre sa m gen pye epis, m gen sitwon, m gen pèsi m la avèk tout ten. Apre sa m gen yon rosemary ki fè pwason santi bon. E m gen pwason an dèyè m nan la, jan nòmal, se m pral pran mòso ladan l, m pral pran mòso, m pral pran bout sa a, lè fin m pral pran ke a, fin m pral pran yon ti bò ladan l. N ap gade. Sa se pwa k ap bouyi la, m met yon ti epis ladan l. Epi talè la m pral bouyi djondjon an. Nou ka fè yon bon ti sòs. Kou w fin fè sòs la, apre sa w pran pwason w mete sou li, w toufe l. Bon, jan nou kapab wè la a. Bon, m ap vide tomat mwen, konnen nou pa gen pasyans nou menm. La a, ay pwa nwa a, prèske kwit. 2 minit. Ann fè kraze l nèt, byen kraze pou vin bon sòs. Sòs sa se avè l ou pral toufe pwason an. Pou moun ki pa konn kijan pou yo fè pwason, yo just mete l bouyi. Se pa konsa, ou just toufe l. Fè yon ti sòs pou li, pou fè sòs lan byen toufe pwason an la. Mwen pa mete epis non, dlo epis lan m mete sèlman, paske pwason an gentan gen epis. Pou sòs la pa sitèlman gen twòp epis. Sa m pral pran, m pral mete fich lan. M ap pran ke sa la. M pa kwè sòs pwa sèch lan la. M pral lage yon ti dlo tou piti ladan, men dlo m ap lage pa dlo frèt non, pa lage dlo frèt non, pran dlo ki te nan sizann nan, ou lage sou li. Pa met sèl, pa met anyen, pa met magi, pa met tout. Pwason byen toufe. Nou kapab wè l la. Yon ti pye pèsi. Sa, m lage sa, piman sa ladan. And then, m lage yon tèt lay. M lage yon tèt lay ladan. Epi that's it. Avèk yon ti mayi ke m pral byen jere la. Ooh! Se chèf Magritte ki fè l wi. Sa montre w ke pwa a ka fri. M pral toufe l la. Epi m ba m yon ti rès kokoyè ankò, m ap mete l lè l ap bon. Sa se yon ti poud lay ke m ap lage ladan. M mele l avèk sèl e mwen k fè l. M mele l ansanm. Apre sa m ap lage yon ti kal sou sa a tou. Nòmal. M ap lage yon ti dlo ladan. Dlo sa a m chofe l nan microwave. Ou ka lage dlo frèt tou. Mwen m abitye tou. M oblije fè sa. Ok, m pa bezwen met anpil dlo, ou konnen. Gade a la, se mayi an la m pral mete la. Bèl mayi. M pral viv. Gade pou mwen si dlo a pa m ale pou mayi a vin di. Fò m tcheke l. Yep, bon, nòmal. Fòs mayi a. Pop, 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 m pral desann. Mayi an. Ok, that's it. Atann sòs lan fin byen bagay la. Nòmal. Bon, sòs lan prè la. M pral lage yon ti pwavon ladan. Bon, m pral viv la. Y ap byen bagay la. Konsa nou ka wè l. Lè l fin kwit, mete l nan plat lan. That's it, it's over. Boom. Bèl mayi. Depi w wè mayi moulen w pa fri konsa, konnen ke ou pa gen mayi moulen ki prè. Depi mayi moulen w pa fri konsa, ou pa gen mayi moulen. Ou wè li? Ou wè li? Sa se m ap viv tout tan. Depi w wè mayi moulen w pa fri konsa, ou pa gen mayi moulen. Sa vle di mayi moulen w poko kwit. Mayi moulen w poko kwit, manman. Men sòs la, wi. Kounye a m pral vide yon ti zonyon sou sòs la la. M salye moun ki renmen pwason yo sou track sa la. Moun ki renmen pwason yo, men zonyon an. M renmen zonyon anpil. Men zonyon an. Men li, sa gen anpil. Men zonyon an. Zonyon sou pwason an. Wouch, manman! Quelle affaire! Wouch, gad yon chèf m ap viv tout tan. Chèf m ap viv, chèf m ap viv. Men mayi an. Men ankò, sòs pwason an twò bèl, wouch. Wou manman! Bon fanatik m ap viv yo, sa se rezilta a. Sa se yon ti kingfish, ou konprann, byen nòmal. M pa ka pa fè l mèkredi, fò m fè l mèkredi. Fò m fè l mèkredi an. Lalo sòs pwa nwa diri blan. Byen sèk, byen kole. Bon antouka map di nou mèsi dèske nou pran tan nou pataje, nou abòne e nou te gad videyo sa, nou te kite tout sa pou nou te fè, nou gade videyo sa map di nou mèsi, mèsi anpil, mèsi tout fanatik mwen yo, mèsi, mèsi anpil, mèsi pataje, abòne, like, map viv, chèf map viv tout tan, abòne, abòne. Map manje ti manje sa la, sèlman map di Bondye pou l beni manje a pou mwen, ou konprann, pou l bless li, avèk tout sak pa genyen yo, ou konprann, a fè yo pase yon bon jounen, a mete nan kòbèy yo. Amen. Wouch! Men m di nou mèsi. Sorry. Bon, kounye a la, sa k ta renmen manje avè m, di m ki next manje m ta fè. E m mande nou pataje, abòne. E mèsi a tout moun k ap gade yo. Ciao! M ap viv tout tan sou chanèl Fancy Beauty an. Wow! Gade bouch mwen, gade bouch mwen.